bagay, di bèl anfan ap konyen a Germain, bèl anfan ap konyen avèk 77 kout lang, bèl anfan ap konyen ansanm avèk Raoul. Men medam sa yo, koko bòs yo gen, koko donatè. Ouvè zòrèy ou tande lè w wè m ap jwe talè pitit gason m fon silans. Germain ouvè zòrèy ou. Lè m ap jwe w pa ban m tiktok inivan pa ban m lyan. Jiskaprezan la, se 77 kout lang aka Dakenley ka fèmen kay mete bèl anfan. Tout lwa bèl anfan w ap gaspiye lajan w ap pèdi tan w lan. Dakenley ap konyen bèl anfan. Te sa m di w kounye a w gen pou wè kay sa bèl anfan rete la nan Indiana la, ou gen pou wè w gen kòb w ap bay ladan l. Pa bay kòb ankò, paske Dakenley ap peye kay la. Kounye a lè m ap jwe mwen menm men sipòte m fè kare met dosye medam yo deyò. Paske gen bèt la, gen tiktokè la ki gen nenpòt 13 bòs y ap konyen ansanm avè l, pandansetan mwen lè m bezwen yon vye pistolè, m bezwen yon vye chapo m pa ka jwenn. Nan kay la l konyen ni dò poupe ni bèl anfan waw li konyen yon ti wouj yon ti blan yon ti nwa li konyen zili freda l konyen zili dantò wouy ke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  li konyen tou lè 2 lwa yo hehehey manman frè 77 kout lang se papa ogou wi ou seyè waw li kouri l konyen dò poupe kou yo ba l bil machin nan kouri 77 kout lang lan jènjan wi li genlè pa twò mawozo non. Li konyen pran lyan pou yo ba l bil machin nan li met kò l deyò. Wè la, wè de chawony. E sa k fè dò poupe pa ta pote ankò a wi. Li konyen pran lyan pou yo ba l bil machin nan li met kò l deyò. Wè, donatè yo genlè sou men yo, e pa tout nan ki egare. Men 77 kout lang pa t konyen Stabou? Nan sa, m ap lede, m ap fre men m nan dife. Moun li te manke konyen benyen gèl bibi. Gèl bibi, ok, gèl bibi sa se tifi ki te renmen a JP King. JP King t ap konyen pit sa. Li te manke konyen sa. Li di bouda Midou santi. Non, si Midou a. Te la ankò. Li di bouda tifi sa santi. Kiyès? Li te fè on nou te la. Nou te la. Oh, nou te la girl, on tifi nwa. M kwè se li k ansent nou te la. Nou te la ansent. W ap ban m dosye a. Mwen konnen lè l te konyen nou te la girl la. On ti pitit nwa ki kout. On ti pitit nwa l te ret New York. Yes. M pa konn kote l ale. M pa konn kote l rete kounye a, men se New York m kwè 77 kout lang te konyen li. Se di bouda tifi sa santi pwazon. Pou pa Midou a m konnen l te konyen Midou paske se li ki te di sa nan live lè sa e pa nan live non nan yon apèl li te fè mwen menm Babas lè sa Babas di mezanmi Mendel gad gwosè yon mesye gad lajè tèt li djòl li pa fouti pa santi pou Midou kite l konyen l lè sa Babas nan mwen Babas t ap fè ti tripotay sou Midou mwen di e sa k fè m renmen Stabou wi Stabou yon ti jan pi pretansye. Yo. Plizyè atis. Ah non mélange. Nèg manager w ap benyen toutouni devan w alèz avè l wi. Gon alèz ki vin gen nan manager a. Oh oh. Sa dja e vre. Se lè l kouvri w tankou gwo poulen. Sa dja e vre. A bon kantite tan ou gen w ap flann a nèg la monte desann. Ou vin alèz wi. E se nan alèz sa misye bliye kò l li kouvri w tankou gwo manman poul wi. Gon yon biznis owner ki rele m a lide donk se biznis li pral fè. Donk w pale pale de biznis e premye sa misye ap eseye fè se vini pou l wè si l te kapab mete m nan pozisyon pou m vin defann ti kolòn. Monchè m fon m fon vire, m fon koub. Ou ba misye 90 la? Non 95 sa te ye. Sa vle di misye ka piye, misye genlè sible tou wi. M fon koub 95 degre 2 boul anlè. E la a pwoblèm yo vin di. Paske gen de moun ou pa t atann non yo anndan. Gen de nèg la ki gentan anba zòrye, anba dra. Yo pè. Ou konnen lè w gen pwoblèm, yo pa rele w ap di plètil wi. Anpil kout fil ap fèt la. Ti kolonn nan anndan. Ti kolonn vle pale, mikwo poko genyen. Ti kolonn di l ap pale. L ap pale. Men menm sa m ta petèt konseye ti kolonn, fè rezèv gason. O! Bon l nan cho li menm. Bon l gentan deyò. Bon l gentan deyò. Nou tout te la tou. Non, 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 e pa moun sòt nan cho. Nèg la kanpe klèman li di w. Enben, sa aprè w fin wè bagay la li kanpe klèman, li leve de men l anlè. Pa gen diskite ankò. E pa avan sa l te vin di m la a non. Men nan, gen de moun ki melanje ki vin dè konvèti. Gen de moun ki apèn melanje, melanj lan bokou. Tout de pye yo bon. Melanj lan miltip mèk. Alòs kite isi.